Hello, kòman nou ye? Vin gade ti outfit m te fè yè vandredi pou m te sòti nan travay. M ap travay de lendi a vandredi, m al lakay mwen chak vandredi. Konnen Sendomeng n ap viv, menm lè nou pa gen lajan, fòk nou mete nou yon ti jan, yon ti jan nòmal pou nou pran lari. Pantalon sa, yon pantalon m te vòlè yon kote. Yon pantalon m te vòlè yon kote. Mayo a, se mayo mari m. Se yon gwo mayo li ye, vwala. Donk se jan mwen ranje l la ki fè li, m ba l modèl, m ba l stil pa l, stil pa m, m pa konnen. Se mayo mari m. Yon mayo byen chè, mont sa a, se mont mari m te achte pou mwen. M pa konn konbyen kòb li te achte l. Apre sa, sandal sa a, se yon sandal 1000 pesos li te achte pou mwen. Li renmen jan de sandal sa a. E mwen menm tou, li gentan konn ki stil bagay m mete. M pa renmen bagay ki twò popilè. Valiz sa gen 2 zan la. M t ap travay nan yon otèl, m te achte l paske yo te ban m inifòm. M te bezwen pou m te parèt tankou bòs. Valiz la gen 2 zan, wè, mwen ka wè l fini. Li still ap ban m kou. Tout tan li pa chire pou m wè bout twal, bout bagay yo ap tonbe, l ap ban m kou. Malerèz nou ye, malerèz pa brital, ok? M te gentan mete voice, m te fè videyo avèk tout voice la. Donk, te gen yon ensidan ki te pase, m pa konn sa k pase, m wè voice la pa monte, sa fè m remete vwa sou li ankò. Nou kapab wè ti mikwo a. Èske nou konnen, nan abiman sa m te fè, m te pran san m nan polis te pran m yè, pandan m ap sot travay. Polis pran m, m te fè yon Uber moto, epi mwen lè moto a pa t gen papye, epi yo tou pwofite met lapat sou mwen. Chèf travay mwen ki te ale pran mwa. Èske nou konprann? A di Sendomeng, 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 I don't know, son peyi kalanbebè. Pou m mete m nice konsa pou m pran lari, pou m fè zye lemond plezi, epi pou yo oze yo mete men sou mwen. Antouka, abòne guys. M ka lage ti videyo sa yo sèlman m pral fè. M pa nan fè ti videyo tòg.